Gon bagay ki te pase andeyò lakay mwen. Gon eleman k ap pandan l ap marye, epi gon jèn fi ki te renmen l. Jèn fi a te renmen l, men li menm li pa t renmen jèn fi a. Epi mesye a chwa li, li fè chwa li, l al marye. Epi nan pandan maryaj la ap selebre, epi jèn fi ki te renmen nèg la, li gon lespri k pran l. Li gon lespri k pran l, li kòmanse rele, li kòmanse rele, li tonbe kriz anndan moun yo, se le sang de Jésus, alelouya, beni swa Letènèl. Mwen di wi pou nèg la, l ap kriye wi. Li te renmen nèg la, men li pa t gen konsekrasyon. Nèg la se te yon mayestwo, nèg la te premye mayestwo nan legliz la. Misye te konn chante anpil. Li te konn chante anpil. Li renmen nèg la, men li pa gen konsekrasyon pou l jere l. Nèg la ale nan mòn, l al pran pitit yon pastè ki te maestra. Sa vle di lè yon de moun sa yo ap fè koral chante, gade nèg la kanpe l fè koral li chante. Lè w tande gen mwason pou madanm a mouche sa yo mennen koral yo chante legliz kraze. Lapè Bondye avè w. Ok, pa chache gras, ret tann. W a konnen, w a gentan konnen. W a gentan konnen, w a gentan konnen. Lapè Bondye avè w. Ah, chèche gras Bondye, epi l ap fè sa l gen pou l fè pou ou.